M la avèk legliz la aswè a. E se yon benediksyon chak fwa ou gen chans pou w vin kay Bondye. E pa janm gen moun ki vin kay Bondye pou l pa jwenn yon bagay. E sa k fè chak fwa ou gen tan pou vin kay Bondye, vin kay Bondye. Ban m di w pawòl, lè ou gen tan pou vin kay Bondye, ou pa vin kay Bondye, ou rate yon benediksyon nan lavi w. E ban m di w pawòl, gen pawòl, gen pawòl w ap bezwen tande. E pawòl sa w ap tande a, ou pral rankontre l sou lavi w apre 15 an. E se pawòl sa k pral retire w nan yon difikilte w ta dwe rankontre apre 20 an. Men kòm ou te rate jou sa, ou pèdi pawòl la. Ou pèdi pawòl la. E se sa k fè chak fwa w gen posiblite pou vin kay Bondye, vin kay Bondye. E tan kay Bondye pa yon tan pèdi li ye. Èske w la avè m? Amèn legliz. Amèn ankò. Amèn toujou. Amèn pi fò. Amèn pou Jezi. Lè w vin kay Bondye, w pa pèdi tan. Ban nou li grenn vèsè sa a. N ap li grenn vèsè sa a ke nou jwenn nan Jozye. Jozye chapitre premye, le vèsè 9. N ap li grenn vèsè sa a. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu, dans tout ce que tu, dans tout ce que tu, Manman. Ke Bondye beni pòsyon ekriti sa pou nanm legliz la edifye aswè a la glwa de Dye. Pawòl la fò. Nan bon kreyòl la li nan tout sa wap fè. Nan tout sa, sa vle di nan tout bagay wap fè. Men byeneme, Letènèl ap pale ak Jozye nan lekti sa n fè a, se yon apèl k ap fèt ak Jozye. E si n ta fè yon retounen, e apèl sa te fèt avèk Moyiz nan Egzòd. Nou sonje lè Moyiz t ap gade twoupo bofrè l yo Jetwo, e lè l te wè bwison adan an t ap brile sou montay la, l t al gade, se lè sa Letènèl pral pale avè l. Men byeneme, Moyiz, yon sèvitè, yon sèvitè Bondye, yon òm de Dye, e ki t ap travay. E Moyiz nan tout pakou li, Letènèl pale ak Moyiz. E Moyiz tande Letènèl. E Moyiz te tèlman gen yon relasyon ki entim a Letènèl, Moyiz te menm rive l di Letènèl, bon m bezwen wè w. Paske m tande w twò byen nan zòrèy mwen, bon m bezwen wè w. Letènèl di Moy, moun ki wè m pa ka viv ankò non. Moun ki wè m pa ka viv. Men Moy, m tèlman twò byen avè w, men gon bagay m ap fè. Ou mèt vire Moy. M pral pase. Ou pap ka wè prezans mwen non. Men m ap fè w wè reflè m. Se pou m moutre w relasyon Bondye avèk Moyiz. Letènèl te rele Moyiz, poukisa? Paske le e kri pèp Izrayèl la rive jouk nan zòrèy Bondye. Se sa k fè nan Egzòd chapitre 3, Letènèl di Moyiz sa, li di Moyiz, mwen desann, paske kri pèp Izrayèl la rive jouk nan zòrèy mwen. Mwen desann pou m vin delivre l. E li di Moyiz, degaje w, se ou m pral pran pou m mennen w devan Farawon pou w al retire pèp la ban mwen nan kaptivite kote l ye a. Li di Moyiz, degaje w. E depi lè sa, Moy, Moy, Moy pa t konn Bondye, paske Moy leve nan yon sivilizasyon ejisyèn kote Moy se, se te bagay Farawon, se te lòt dye li te konn wè devan l. Moy potko konn Bondye. E Moy pral rankontre Bondye, se lè l wè pwizon ladant la ap boule. Se lè sa l pral rankontre ak Bondye. Men Moy pa t yon moun ki te leve, ki te konn tande Bondye, ki konn pale ak Bondye. Depi lè sa, Moy mare yon relasyon ak Bondye, se te de bon kamarad. E malgre relasyon Moy avèk Bondye, malgre relasyon Moyiz avèk Bondye, Moyiz fè erè, e la menm Moyiz peye erè a. Se pou m fè w konnen, pa janm panse w twò zanmi Bondye nan levanjil. Pa janm panse sa w ap fè a, si w pa fè l, travay la ap kanpe. Paske Bondye pa gen pàn moun. Avèk ou san ou menm, l ap mache. Alelouya. Ou genlè pa konprann sa m ap di w la. Avèk ou san ou menm, legliz ap mache. Avèk ou san ou menm, batri ap jwe. Avèk ou san ou menm, kibòd la ap mate. Avèk ou san ou menm bas la bonbe. Avèk ou san ou menm legliz la fonksyone. Mòy kole ak Bondye konsa. Letènèl rele Mòy, li di Mòy, m pran w, m chwazi w pou w al retire pèp la ann Izrayèl, ann Ejip mwen wi. Se pwomès sa Letènèl fè le pèp Izrayèl avèk kiyès? Avèk Moyiz wi l fè l. Lè Moyiz rive nan dezè a difikilte t genyen, pèp la ap kriye, Mòy nou swaf dlo, Mòy bagay, Mòy pa, Letènèl, Mòy al kot Letènèl, Letènèl di Mòy, frape woche a. Frape woche a l ap bay dlo. Mòy ale l frape woche a. Woche a bay dlo. Le pèp Izrayèl jwenn dlo pou l bwè. On lòt lè ankò, menm bagay la rive pèp Izrayèl la swaf dlo, y ap bobannen, y ap pale lèd, yo vin kot yo di Moyiz, n ap mouri swaf dlo la. Lè n te ann Ejip, se vre n te konn pran kout baton, men n te konn jwenn dlo pou n bwè. Moyiz, degaje w ban n dlo. Moyiz fache, l al kot Letènèl. Letènèl di Moyiz, kounye a, pale ak woche a. Moyiz tèlman enève, l pa menm kenbe sa Letènèl di a, li frape woche a ankò. Ki sa k pase la? Le rocher, c'est Jésus-Christ. Li senbolize Jezi Kris. Yon premye fwa, Jezi Kris gen pou l frape amò. E l ap resisite. E lè l resisite, l pa ka mouri ankò. Lè Moyiz frape woche a yon premye fwa, se anonse l anonse Jezi gen pou l frape amò. Men yon dezyèm fwa, lè l resisite, kounye a w gen pou priye Jezi. Ou gen pou adrese priyè w atravè Jezi Kris. Ou pa ka frape l ankò. Lè Mòy al frape woche a yon dezyèm fwa, se kòmsi l al frape Jezi amò yon dezyèm fwa. Se sèk sa Letènèl di Mòy, poutèt sa, ou p ap ka rantre. Pwomès la fèt sou tèt Mòy pou Mòy rantre Kanaran, men Mòy pèdi pwomès la. M vin konprann, gen de pwomès ki fèt sou tèt ou, pwomès la ka pa ka reyalize akoz de ou menm. M konn tande yon pakèt bann pwotestan k ap di, pwomès sou tèt mwen, gade non, Letènèl pwomèt mwen m p ap mouri, m p ap mouri san m pa wè pwomès la. E vre! Pwomès la fèt sou tèt ou se vre. Men ou menm ou ka rann pwomès la pa fèt. Paske ki sa k pase? Gon lwa k rele la loi de la moisson, se yon gran lwa espirityèl. La loi de la moisson di ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Lè gon pwomès sou tèt ou, Letènèl pwomèt ou tèl bagay. Kisa ènmi an fè? Ènmi an rantre pou l vin fè w seme yon bagay ou pa t dwe seme. Otomatikman ou seme l, men le lwa de la moisson di, sa w seme w ap rekòlte l. Otomatikman ou seme sa, men rekòlt la se sa l ap vini la, men ou pèdi pwomès la. Paske kisa ènmi an fè li menm? Ènmi an la pou l vin deranje pwomès yo. Lè l vin deranje pwomès yo, li vini avèk de tèks biblik, avèk de vèsè biblik pou l konvenk ou, pou l fè w fè l. Se atravè sa, li pral fè w seme yon bagay ou pa t dwe seme. Men aprann sa, le lwa de la moisson p ap padone w. Sa w seme, w ap rekòlte l. Letènèl pwomèt ou, li pwomèt, li di, pitit sa, l ap fè l vin yon gran predikatè, l ap fè l vin yon pastè. Men depi nan anfans li, lè ènmi an konnen l tande pwomès la, ki sa l fè? Depi la l kòmanse ap manivre timoun nan. Li fè timoun nan kounye a la, l ap enfliyanse l pou l fè l nan fimen dwòg. Pou l fè l nan fè vye bagay. Otomatikman kounye a ou nan fimen dwòg, ou nan fè tout bagay, sa se sa w seme, ou p ap rekòlte lòt bagay, w ap rekòlte paranòy nan lari a. Paske ènmi an se sa l fè. Se sa k fè ou bezwen entèlijan. Pandan w anndan levanjil fò w entèlijan. Pandan Bondye pwomèt ou, ou bezwen konnen fò w mache nan liy pwomès la. Bondye pwomèt mwen tèl bagay, m ap rete nan liy pwomès la. Si m detounen m, e sa k fè David konn sa byen, David di, Seyè, m gon pwomès sou tèt mwen, regarde, Seigneur, si je suis sur mauvaise voie, et conduis-moi, conduis-moi. M pa vle kite wout pwomès la, si w wè m detache de wout pwomès la, rale zòrèy mwen, mete m nan wout pwomès la. Moyiz fè erè, li vin pa ka rantre Kanaran ankò. Moyiz mouri. Lè Moyiz mouri, gade non, Letènèl kounye a pral fè apèl avèk Jozye. Menm pawòl ki te di pou Moyiz yo, Letènèl pral pwomèt Jozye menm bagay la. Li di Moyiz, li rele Jozye, li di Jozye, gade, gade non Jozye, ban m yon pawòl. Moyiz, sèvitè m, nan levèsè 2, li di, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi. passe ce Jourdain. Li di, leve kanpe, pase devan Jouden sa. Gade non, li di, pran tout pèp la. M pral pran tout pèp la. Nou pral rantre nan peyi ke m te pwomèt pèp Izrayèl la. Pwomès sa m te fè avèk Moyiz pou l rantre avèk pèp Izrayèl la, men m still kenbe pwomès sa, paske m te pwomèt pèp Izrayèl la. Moyiz fè erè, l p ap rantre kounye a, men sa m di ak pèp la kounye a, si pèp la kenbe, n ap rantre. Ban m di w pawòl, sa Bondye pwomèt ou a, sa Bondye di l ap fè a, si w rete anndan pwomès la, dyab la mèt fwote, sote, ponpe, li mèt kraze kò l jan l vle, men si w rete anndan pwomès la, Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann. E sa k fè m vin di w, lè w anndan pwomès la, mache tankou pwomès la, dòmi tankou pwomès la, fonksyone selon pwomès la. E sa k fè gen bagay w wè moun legliz ap fè, l ap fè l men e pa ou menm, paske w gen yon pwomès sou tèt ou. Moun ki gen pwomès Bondye sou tèt li, li pa pale menm jan ak tout moun nan, li pa mache menm jan ak tout moun nan, li pa abiye menm jan ak tout moun nan. Gen de jan w wè moun nan abiye, sa se li menm, men mwen menm, mwen gen yon pwomès sou tèt mwen. Gon jan m dwe pale, gon jan m dwe kanpe, gon jan m dwe rete, paske m gon pwomès sou tèt mwen. Dyab la ap kontwole pwomès la. Dyab la pa dakò pwomès la. Ayayayayay, mwen di w pawòl, si w ret anndan pwomès la, si w fonksyone selon pwomès la, dyab pa ka debarase pwomès ou, dyab pa ka kraze pwomès ou. Latè mèt tranble, latè mèt gwonde, sa Letènèl di l ap fè a, depi w ret anndan pwomès la, anyen p ap pase. Amèn legliz. Amèn ankò. Amèn toujou. Amèn pi fò. Amèn pou Jezi. Moun ki anndan pwomès Bondye, depi yo adapte yo ak pwomès la, dyab la mèt fwote. Manman w, papa w mèt pa vle. Sa l di l ap fè a, depi w ret anndan pwomès la. Letènèl di mo, Letènèl di Jozye, fòtifye w Jozye. Jozye fòtifye w. Amèn. Li di Jozye degaje w. Met gason sou ou. Met gason sou ou. Fòtifye w. Leve kanpe. Gade non Jozye. Ban m di w pawòl. Le vèsè 3. Li di tout lieu que foulera la plante de votre pied. Manman, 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 manman. Tout kote pye w pile. Tout kote pye w depoze. Gen moun ki mal di vèsè a. Gen moun ki di, gade non, Bondye di tout kote m met pye. Li, gade non, tout kote m met pye, m pran l an eritaj. Tèks la pa di tout kote w met pye, ou pran l an eritaj non. Li di tout kote w met pye, Letènèl ba ou l an eritaj. E pa ou k pran l, se Letènèl ki bay li. E pa ou k pran l. E sa k fè m vin di w, gen de bagay ou wè k reyalize nan lavi w, e pa lekòl la k fè w jwenn li. E pa manman w, e pa mari w. Gen moun ki gen doktora nan domèn nan, li pa rive kote w rive a. Manman! Gen moun, gade non, ki fè gwo klas, ki fè kolèj, yo gen tout gwo papye, men gras w ap jwi a, yo pa ka jwi l. Mwen menm a je m, m wè moun ki gen mastè nan men yo, k ap fimen dwòg nan lari a. M wè moun ki gen mastè nan men yo, k ap dòmi ak fanm parèy yo. M wè moun ki gen mastè nan men yo, k ap dòmi ak gason parèy yo. Mwen menm, mwen pa gen mastè, men m gon gras k akonpaye m. M pa gen doktora, m gon gras k akonpaye m. M pa gen papye, m gon gras. Amèn legliz. Amèn ankò. Amèn toujou. Apa pèp la ap beni, li pa vle di m amèn. Apa pèp la pa vle di amèn. Amèn legliz. Gade, li di, Jozye, ban m don pawòl, ban m don koze. Gade non Jozye, tout kote ou depoze pye w, Danbala mèt fache, m ap ba ou l an eritaj. Èzili mèt ponpe, m ap ba ou l an eritaj. Legba mèt gwonde, m ap ba ou l an eritaj. E sa k fè m vin di w pawòl, ti vye rèv w ap fè nan dòmi an, se presyon dyab la, tande. Vye rèv w ap fè nan dòmi yo, vye presyon sa yo, leve men w di ti Mari p ap moute, ti Mari p ap desann, ti Mari p ap moute, ti Mari pa desann. Sa Letènèl di l ap fè a, Danbala pa ka bloke l. Sa Letènèl di l ap fè a, Legba pa ka bloke l. Sa Letènèl di l ap fè a, Èzili pa ka bloke l. Si Èzili panse li ka vin bloke l, Letènèl ap pase sou fyèl li, a tout lejyon li yo, a tout ras li yo, a tout vye bagay li yo. Paske Letènèl se wa. Li di, mòy, mòy, tout kote ou depoze pye w, m ap ba ou l an eritaj. Sou pawòl sa, manman, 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 sou pawòl sa, Sou pawòl sa, m deklare, kot legliz la poze pye l la nan zòn nan la, m deklare n pran yo tout an eritaj. M ka, ayayayayayayay. Ou genlè pa konprann sa m di w la. Kot legliz la plase la, m deklare tout ti tè sa yo, tout ti tè devan, ti tè dèyè, legliz la ka pran an eritaj. Ke legliz la pran an eritaj. Li di mwen, li di mwen, ade, tout kote w met pye w, tout kote w depoze pye w, m ap ba ou l, m ap ba ou l. Gad moun bò kote w la, di manman gad on Bondye, di manman gad on Bondye, gad on Bondye m ap sèvi. E sa k fè m renmen Bondye m lan, Bondye m lan pa sanble ak Èzili. E sa k fè m renmen Bondye m lan, li pa sanble ak Danbala non. Sa Bondye fè a Danbala pa ka fè l. Sa Bondye fè a Legba pa ka fè l non. Sa Bondye fè a Gwetawoyo pa ka fè l. Sa l fè a Marasa Dosoudo sa pa ka fè l. Sa l fè a se sèl li k ka fè l. Sèl li k ka fè l. Dyab la pa, dyab la e deranje l deranje. Dyab la e deranje l deranje. Dyab la se gate l gate. Dyab la se gate l gate. Men lè w nan Bondye, ou jwenn avantaj bab ak tout moustach. Lè w kay Bondye. Lè w kay Bondye. Epi non pawòl sa Bondye di l ap fè a, depi w ret nan pwomès la l ap fè l. Degaje w fòtifye w, pran fòs ou, pran ranmase fòs ou, paske sa Bondye pral fè a, fò w dakò fè l tou menm. Bondye pa pral fè anyen san ou menm. Èske w la avè m? Bondye pa pral fè anyen san ou menm. Tout sa Bondye ap fè, l ap fè l avè w. Hein? Tout sa l ap fè, l ap fè avè w. Se sa k fè m vin di w aswè a, pa bese lèbra. Piga w bese lèbra. Kèlkeswa van k ap soufle sou lavi w, kanpe. Ayayayayayayayay. Kèlkeswa van k ap soufle sou lavi w, pa bese lèbra. Pa abandone sou wout la, pa kite levanjil. Gen bagay ki rive w sou lavi w, se yon wout, gade se wout la k konsa. Nou chante kantik lan ki di, m ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive, m ap kontan. Amèn. M ap chante! Epi l di Mòy, gade. Li di Mòy, pakouri lekan. Li di, pakouri tout zòn nan nèt, Mòy. Li di, Mòy, degaje w, pakouri tout zòn nan nèt. E vwasi, manman. Li di, di pèp la, di yo prepare yo. Amay, manman, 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 manman. Gade non, gon bagay m vle w fè. Gen de kèk egzèsis de la fwa m vle w fè. Paske anpil fwa nou manke fè egzèsis de la fwa. Ou pa gen bebe, e pa sèlman priye Bondye pou bebe. Ou pa gen bebe, kòmanse achte leyèt pou bebe. Ay, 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 ay. Ou pa gen bebe, kòmanse achte bibon nan kay la met pou bebe. Ou pa gen bebe, kòmanse achte ti rad bebe yo. Kòmanse prepare chanm bebe a. Fò w fè egzèsis de la fwa. Ou pa wè Jezi Kris, dam kananeyèn nan, li vin kot Jezi Kris. Li vin chache yon gerizon pou pitit li. Lè Kris di madanm sa k pase l la, madanm nan di se yon ti gerizon li vin chache pou pitit li. Kris di, men madanm, ou genlè gon san anraje nan kò w. Men m ta gen manje m la, m ta gen pen m la, m prepare pou m bay timoun Izrayèl, pou m al bay ti chen tankou pen an. Ah, madanm nan di, ah, gon bagay ou sanble bliye wi Jezi. E pen sa w di ou pap bay, ou pap bay chen an. Enben, lè mèt la ap manje pen an, gen kras pen k tonbe atè a, chen an ap jwenn li pou l manje tou wi. M pa gen pwoblèm pou pa ban m, men ti kras w ap manje a, sa k ap tonbe atè a, se li m ap tann. Se li m ap tann, se li m ap tann. Jezi met men nan tèt li, di, way! Way! Kris di, gade, wè nan tout Izrayèl, m poko janm jwenn yon moun ki gen lafwa tankou madanm sa a. Epi li di madanm nan mèt ale wi, jan w kwè l la l fè. Gen pwotestan la ki gen rankin, ki gen ògèy. Oh, ala Jezi frekan papa. Oh, ala nonm frekan. Paske w sot leve Lazò. Ban m non pawòl, se pitit manman m mwen ye Jezi. M pa pèmèt moun betize avè m. Ban m don pawòl, depi jou w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou pa pitit manman w, ou pa pitit papa w, ou se pitit Jezi de Nazarèt. E sa k fè le tèks nou di, ayant les mêmes sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Ou pa pitit manman w, ou pa moun Gonayiv ankò, ou pa moun Pòdepè ankò, ou se moun syèl. E moun legliz ap di, oh, m pa betize avè w menm, se moun Tinedin mwen ye wi. Se moun Gran Edin, m soti nan fanmi, nan fanmi moun pa kite moun betize ak moun non. Moun Tinedin ki mele moun. Soti Gran Edin, soti Tinedin, sa se ou menm. Madanm nan kite Jezi fin salanbe, li byen salanbe. Epi li di Jezi, m pa gen pwoblèm non, tout sa w di m yo. Se yon chen m ye menm wi. M dakò, ou pa t menm bezwen di m chen, m konn se yon chen m ye wi. Bon, e paske m konnen m chen k ap met pye pou mwen, se anba pye w m ye a. Men sèlman kote w wè m ye anba pye w la, se ti kras la m ap tann tonbe la. Pèsevere! Pa bese lè bra, avanse! Gen de bagay ki rive w sou lavi, pa kanpe, avanse! Avanse pou avanse! Sèvitè a chante, l di, mwen nan yon konba, ret yon konba, e plen m gen san, m ap avanse. Ou pa ka bese lè bra. Gen pwotestan anndan legliz, gen kretyen anndan legliz, rechinya, yo toujou sou kriye, yo toujou sou kite m, yo toujou sou abandone, m p ap rete la, mwen, moun pa vle m anndan, m pral chache yon lòt kote. Ala kote w prale a? Ret nan wòl ou tande madanm. Ou al nan legliz. Oh, ayisyen yo menm, ayisyen menm pa konn sa k fè. Mwen nan afè ayisyen. M pito al nan legliz amerikèn. Ou konprann anglè, ou pral nan legliz amerikèn. Bon, lè w al nan legliz amerikèn, on ameriken pa ka preche on ayisyen levanjil non. Paske ameriken pa konnen pandan w anndan legliz w ap vole lougawou non. Se mwen menm k ayisyen m konnen pandan bib nan men w ap vole lougawou pou m di w kite vole lougawou. Blan pa konn bagay sa li menm. Blan pa konnen pandan w anndan legliz bib nan men w ap vole lougawou. Blan pa konn bagay sa non. Blan pa konnen pandan w anndan legliz la la chak ane w desann ou di w pral fè aksyon de gras Ayiti epi se manje w al jete nan demanbre, se lwa manman w, lwa grann ou al bay manje. Kot ameriken konn bagay sa? E mwen k konnen, e mwen chita pou m preche w levanjil. Pa jwenn blan. Pa al jwenn blan, chita pran e la mwen k pou ba w levanjil. Mwen tèt grenn menm jan avèw, mwen k konn mès ou, e mwen k konn sa w ap fè, mwen k pou preche w levanjil. Ou pral fè kot blan an? Ou pral fè inèdtan ap tande blan k ap blablabla e ou pa konprann anyen ladann, sèlman lè yo di ke God bless you sèlman ou konnen God bless you, ou frape moun. Non, rete la madanm. Rete la pa ale, rete la. Ou bezwen sove la pou rete. Menm lè sa y ap di w la lanmè brèl glòt glòt. Brèl, brèl. Moyiz. Moyiz fin fè ra, epi Letènèl rele Jozye. Epi li di Jozye, ann ale. Li di Jozye, ann ale. Li di Jozye, gade non, m p ap delese w. Li di Jozye, m p ap delese w. Ale, m p ap kite w pou kont ou. Jozye di, m p ap kite w pou kont ou. Letènèl di Jozye, m p ap delese w. Sa vle di, Letènèl di Jozye, m p ap abandone w. M p ap lage w nan yon san baton. Letènèl di Jozye, m p ap delese w, m ap avè w. Sa se Bondye ki pou Bondye wi. Bondye pa dyab la, e dyab la tande, lè w tande ou fin pran, ou fin fè aksidan, machin chavire avè w, tèt ou kraze, ou mouri, li se lè sa ou wè grann nan parèt. Gon derespektan k fèt la, si m te la, chwal mwen pa ta mouri. Bondye pa nan bagay chwal si l te la. Depi avan machin nan ap pèdi fren an, Lepè gentan desann, Lefis gentan desann, Lesentespri gentan desann. Gen kèk lè w ap desann 93, 93 an la, pandan w ap desann Nanny 3 an la, machin ta dwe chavire avè w. Gen djòk ki ta dwe antre sou ou, sou Nanny 3 an la. Men Lepè kanpe, depi lè w ap soti lakay ou, w ap rantre nan machin nan, Lepè gentan floup, Lefis floup, Lesentespri floup. E sa fè moun ki nan Bondye, ou pa ka pran, alelouya, ou pa ka pran aksidan pwograme. Si dyab la bezwen bay aksidan, l a bay manman l aksidan, l a bay papa l aksidan, l a bay gran frè l aksidan. Men kanta ou menm, machin pa w la, lesyèl ladan l, machin pa w la, Lesentespri ladan l. Amèn legliz. Amèn ankò. Amèn toujou. Amèn pi fò. Amèn pou Jezi. Lesyèl p ap delese w. Lesyèl p ap delese w. Bon, m fini pou m di w. Ou wè lè w ap mache ak Bondye. Lè w ap mache ak Bondye. Bondye pa kite w pase nenpòt ki jan. Bondye pa kite w pase nenpòt ki jan. E sa ke lè w ap mache ak Bondye, gen bagay depi w santi sou kè w, Letènèl mande w pou w fè. Paske gen yon rezon pou sa. M sonje lè m nan dezyèm ane teyoloji, epi m moute yon bòs pou m al, pou m t ale lekòl la. Epi, m pran l sou wout Dèlma, lekòl la se nan 75 an l te ye. M pran l nan kafou Dèlma pou m moute. Epi pandan nou nan bòs la konsa, epi gon madanm Aprè yon bon ti tan, kou li fin pran an 33, bis la ap moute toujou. Epi, gon madanm, madanm, gon fi ki te bò kot madanm lan, li rap, li leve. Madanm lan ranpli, ranpli. Fi a ap gade, madanm lan di, men moun sa pa janm pa fè grimas, yo nan figi moun. Yo pa konnen, ah, fi a pa gen fi a, lè m wè l kòmsa ap pale, m pare devan l. M ede madanm lan ranpli, m ede madanm lan ranpli, m ede l ranpli. Sa k pase, machin nan, se aksidan. Pa gen fren. Chofè a pèdi fren. Ay se rantre l rantre sou moun, tchwe moun. E sa k fè lè w leve, gen de lè w leve, ou pa konnen w konn leve nan kabann ou. Depi lè w leve nan kabann nan, ou gon kantik. Ou gon kantik. Gade ou ap benyen, ou a kantik lan. Ou fin met rad sou ou a, ou moute machin nan, ou rive nan travay la, kantik lan la pi rèd wi. Poukisa? Ban m de pawòl. Gen sa yo rele langaj anjelik. Langaj anjelik, li pa menm jan avèk langaj li. Paske anj lan li menm li pa pale anglè, li pa pale fransè, li gen langaj li. Se sa yo rele des signes. Se atravè des signes anj de Dieu pale. Gen de bagay lè w wè l devan w, ou wè l, ou wè l repete, l repete, se yon mesaj anj de Dieu ap pase avè w. E sa yo rele langaj anjelik. Lè w nan Bondye, lè w se moun pa Bondye, gen bagay lè w wè ou parèt konsa, ou pa ka kanpe. Se lage l. Gon rezon pou sa. Letènèl di mò e Jozye, m p ap kite w, m p ap lage w. Nou p ap gen chans pou n vin wè ti rès la. Men, sa Bondye te di l ap fè a, m wè la. Mò li pa t gentan jwi l, paske l fè erè pa l. Men avèk Jozye l reyalize. M ta renmen w konprann sa Bondye di l ap fè nan vi w la. M pa konn kisa Bondye te pwomèt ou. M pa konn kisa Bondye te di l ap fè. Men si w rete anndan pwomès la, ou pa ka echwe ladan l. Bondye di l ap marye w 31 desanm, right? Bondye di l ap marye w 31 desanm. So kounya la, lè w gade ou wè 31 desanm lan rive. Ou di, men 31 sa Bondye, Bondye te di l ap marye m 31 desanm. Ban m di w pawòl. Li te mèt te 31 desanm. Li fè 11 è 59 minit, 59 segonn. Nan yon grenn segonn, Letènèl ka marye. Paske maryaj la se pa gwo pil bak pil bagay ki maryaj la. Wi, wè se nan sèvis lan la, pandan minui pral rive pou l vin premye janvye a, epi pastè, frè entèl pral di, pastè marye m pou ane a k ap antre sou mwen an. Yo marye moun san bag, ou pa bezwen bag pou marye non. Ou pa bezwen bag pou marye non. Bag la se yon siy dalyans pou montre alyans ou avèk moun nan. Men ou pa bezwen bag pou marye non. De moun ki jis la, pastè ka rele de moun al marye yo la pandan nan adorasyon la. Non fò yo renmen. Yo pa ka marye. Yo pa ka marye de moun yo pa renmen. Se, ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w.